Bezwen. M mande l nimewo l, li pa ban mwen. M bezwen pou rann mwen sèvis pou ka ban m nimewo l. Misye chita anba. Epi, depi w rive sou li, w ap wè l gen yon mayo manch long nwa, yon bichou sou li ki gen yon mayo arèl pase epi pantalon nwa. Ban m di w yon pawòl. Wè si yon lòt moun m pa t ap fè l non, e paske w zanmi m trè lontan ki fè m fè l pou ou. Tande? Zanmi w pa sipoze metrize yon moun, e paske w zanmi m ki fè m ap fè l. Kòm ou santi w gen laj pou w renmen, e kesyon pou w ta aprann poze m pou w mande m kot papa w avan pou w ta pale m pawòl renmen, blag bès. Wè manman, ou pa ta vle m avè l e tou gay tou m ap sove m pral lakay li. W ap sove w pral lakay li? Enben rekonpans lan pa lwen cheri. Si w bezwen nimewo telefòn mwen w ap vire pou m wè si m gen si m ka pran nan gwoup lan. Ok, men m fon ti vire pou mwen. E je m ou bezwen pete? M ap kòmanse esplike w li kounya. Sa k fè w pa gen papa? Menm jan mwen m ap pale w jounen jodi a, grann ou te konn pale m, li te di m konsa, li pa vle nèg sa pou mwen, mwen m te fè, m te wè se sa. Kòm yo di w sa w plante se li w rekòlte. M te leve m ta jwenn li enben, li fin ansent mwen, lage m nan kay pou kont mwen, kite m. Epi tou, l ale, l ale mwen m pa janm tande nouvèl li pou jis mwen fè w jounen jodi a gad wotè w ye, se mwen menm k ap pase mizè avè w. Konbyen moun ou wè k ap pase? Ou pa wè tèlman m gen depi menm gason m pa pran ankò?